Kesyon ensekirite nan Gran Ravin, kòm nou konnen Gran Ravin se yon zòn ke yo mete, m te ka di de kote, yo di ke se pa yon andwa ke moun frekante akoz de ensekirite. Men nou menm, kisa nou ka di nan kad sa, ki garanti nou ka ba yon moun ki pè vin Gran Ravin? Bon, si w ap tande sa t ap pase nan lòt deyò, ou pa ka mete tèt pou antre Gran Ravin. Paske si w ap vin Gran Ravin, se pa afè moun w ap vin mele, se pa afè moun w ap vin pale, ou p ap vin chache moun kont, w ap sòti, w ap antre nan mal. Men si imedyatman tou se kont w ap vin chache avèk moun, sa vle di gen tèt ap vole tonbe nan zye w. Ou konprann? Gen tèt ap vole tonbe nan zye w, pay ap tonbe nan zye w. Malgre ou moun pa ta a zam, pa ta ka fè w anyen, men se pou konnen zye Bondye sou zòn Gran Ravin. Je Bondye sou zòn Gran Ravin. Si je Bondye pa t sou zòn Gran Ravin, lè konsa Gran Ravin te fini deja. Men se poutèt sa nou ap anonse avèk tout moun, kèseswa de moun kote w ye a, se pou konnen Gran Ravin avan epidemi ou tande y ap pale w de zam, ensekirite a, te gen moun ki te Gran Ravin. Gen moun ki te Gran Ravin. Gen moun ki t ap priye Bondye Gran Ravin. Gen lòt moun tou ki ap priye Gran Ravin. Nou pa ka di se sèlman levanjil Gran Ravin, gen vodouzan, gen tout kalite moun. Men tout sa yo rete nan wòl yo, rete nan yo menm. Si yon moun tou li bezwen, nou menm tou n ap di sa, se pa sèl Gran Ravin ki gen ensekirite, gen lòt kote ki gen ensekirite, men nan semèn nan, nan ane sa a, nan gouvènman sa a, sa vle di nou sibi plis chòk. Se pa sèlman Gran Ravin ki sibi chòk, se tout lòt kote ki sèvi, ki pran nan sitiyasyon ensekirite sa a. Se tout kote. Ale nou menm, sa nou bezwen nou menm bò isi a, nou ta renmen. N ap priye Bondye sèt, men gen kèk bagay tou, gouvèneman an ka fè l pou nou. Se pou l kapab konprann lè w gen yon zòn, lè w gen plizyè pitit, pou w pa jete yon pitit pou yon pitit, pou w konnen tout moun se pitit ou yo ye, pou w mete lòd nan pitit yo. Se sa m te kapab. Bon, se sa, bon, m ap di w yon bagay. Vodouyizan levanjil, sa vle di ke ou p ap janm wè vodouyizan tèlman kòmsi mete l anba kretyen an, men kretyen an li menm li tou byen rele tout moun, men e pa gen yon gran diferans, gran diferans pa gen sa. E tou, si nou ta gen yon pwoblèm tou, se sa ki dwòl pou nou bò isi a, paske tout wout pou nou ta sòti bò isi a, pou nou ta fè agoch, pou nou ta fè adwat, tout bloke. Nou pa gen yon machin pou te antre vin pran nou la, pou si w gen yon ka. Lontan, lontan lè nou te gen tout bagay sa yo anba, nou pa t gen pwoblèm sa, nenpòt machin ou rele vin pran nou la. Kounye a nou nan tout sa k pa bon. Lè y ap rele w, lè y ap di w konsa ou rete nan yon kote ki yon ti jan dwòl, ki se kounye a nou fèmen. Paske poukisa? Paske tout zòn yo ap pede goumen, mande poukisa y ap goumen, ou pa konnen. Mwen menm sa m ta mande, mwen menm sa m mande pou ki bon, se pou moun an tèt la, si se kout zam, nou konnen gouvènman ap bat pou l di l ap antre Gran Ravin, pou l kraze Gran Ravin, pou l met lapè, manti. Se manti, men sa se pou l rele chak moun ki reskonsab yo, anpi tou pou l pale avèk yo, anpi tou, e lè ou rele ou pale avèk yo, gon konsantman k pran, anben, zam nan ap bese. Men si w di se zam w ap voye moun mele avèk moun pou vin fè kout zam, e pa vre, se pa vre. Sa a pa pote okenn solisyon, men solisyon nou bezwen senpman, se solisyon pou nou mete tèt ansanm, pou nou viv nan peyi a, se pa Kanada t ap vin ranje l pou nou, se pa Lafrans t ap vin ranje l pou nou, se pa lòt kote peyi t ap vin ranje l pou nou. Angiz sa toutan yo wè nou an gè, yo pi bon pase y ap fè kòb avèk nou. Se sa pou nou met tèt nou ansanm pou nou fè avèk peyi, avèk katye, avèk zòn yo, ni zòn Tibwa, ni zòn Fò Mèkredi, ni zòn Gran Ravin, kote t gen kote la pou t gen divizyon. Nou pa gen kote pou fè divizyon, nou gen kote senpman pou ta fè lapè, rele Gran Ravin se rele Tibwa, rele Tibwa se rele Gran Ravin, se tout Fò Mèkredi, youn rele lòt. Mwen menm sa m ta mande, mwen menm malgre m ap priye Bondye pou sa, men m ap priye tou pou gouvènman yo ta mete yon solisyon avèk vye viris sa a tou ki nan mitan nou, ki fè nou youn pa ka viv avèk lòt la. Plizyè moun nan zòn nan, ou menm antanke yon ansyen nan zòn nan, e ki se yon pastè ki responsab legliz, pale nou enpe kòman sa ye nan zòn nan e nan kad kowonaviris la. Bon, nan kad kowonaviris ki ap pale, ki toupatou dan lemond, nou pa kòmsi pou nou ta di ki ankò ap vwayaje nan, paske zòn sa li menm li poko, nou pa konnen men li poko ap fè e sans de sa l ap fè nan lòt kote yo, se sa k fè tou gen anpil prekosyon nou pran, se sa k fè tou lè yo di konsa wi yo fèmen legliz. Nou menm nou pa di yo fèmen legliz. Tou senpleman nou envite foul. Lè anpil moun, anpil moun ap sòti plizyè kote, plizyè kote, ou pa konn kote y ap sòti, ou pa konn kiyès ki gen maladi a. Men lè 2, 3, 4 moun, 10 moun reyini, se lè a li kijan mye nou envite avèk tout maladi ki kapab reprezante nan kesyon kowonaviris. Men aprè sa, zòn nan, nou toujou ap pran prekosyon avèk zòn nan, malgre gen moun ki di wi, zòn nan gen move repitasyon, men pa bilye. E lè ou di yon zòn gen repitasyon, 2, 3, 4 moun ka mete yon pwoblèm, men pa bilye tou. E avan pwoblèm yo, moun yo te gentan etabli anvan. Mwen menm, lè yon moun di zòn nan se yon move moun, li pa gen moun serye ladan l, devan Bondye se manti moun nan fè, paske se pa tout moun ki nan menm kondisyon. Ou konprann? Se pa tout moun ki nan menm kondisyon, se pou moun nan ka konprann tout sa t ap fèt yo, menm afè kowonaviris la, li pa t la. Se vini l ap vini. Men menm jan gen kèk moun ki ka move je nan mitan nou tou ki pa t la, ki vini. Men tout moun tou pa ka mete yon sèl solisyon, bay yon sèl garanti. Sa vle di ke jounalis pa ka vini, pèsòn moun pa ka vini, okenn moun pa ka vini nan zòn nan, men e pa vre. Se pa vre. Se nou pou pran tèt nou, pou nou mete nou nan zòn nan, pou nou kapab konprann, pou nou mete tou avèk maladi. Gen tout, nou toujou ap di sa, gen plizyè viris, se pa sèl kowonaviris ki nan mitan nou, men menm jan sa n ap epanye avèk epidemi sa, gen kèk epidemi nou dwe epanye avèk nou menm tou pou pa antre nan mitan nou. Se sa k fè, men apre sa, mwen menm tou di sa m ap viv la byen lontan. Byen lontan n ap viv la. Gen plizyè moun tou k ap viv la byen lontan, men se pa tout moun ki gen viris e lòt vye viris nan tèt nou, men nou, nou poko gen e vye viris kowonaviris sa ki pou tanpetre nou, pou t fè nou youn pa kapab viv avèk lòt. Ok, men nou wè nan pakèt lòt zòn yo, lè w ap antre moun toujou gen bokit bagay pou lave men, kòman nou jere sa pa bò isi? Nou menm nou poko gen bokit, nou poko, se nou pou ta fè l, men nou poko fè l. Men e yon ti moman pa twò lontan, n ap genyen bokit pou moun lave men ke w ap soti, ke w ap antre. Roland Charles. Men sa m ta men jodi a kiyès mwen ye son oungan m ye. M santi bagay yo k ap pase a li fè m mal. Sa k fè l fè m mal? Paske sèl pwoblèm nou gen nan katye bò isi a la. Nou pa gen menm yon sant sante nan zòn nan. Si n ta gen yon moun, si n ta gen yon moun ki malad pou n ta ba l yon premye swen nan zòn nan la, m pa bezwen di w menm yon kad pou n ta posede, pou n ta si ta gen yon moun malad nan men nou, pou n te kapab pote l al pi ba. M ta swete mwen menm gouvènman an li menm, m santi gouvènman an, lè l t ap nan pouvwa a, li te antre Gran Ravin. Se te granmoun ki te vote l. Jovenel Moïse se granmoun ki te vote li. Men si jounen jodi a m santi nan jan n ap viv la la, m santi n p ap viv byen. Se yon sèl bagay m ta renmen. M ta renmen zòn yo k ap batay la, mete yon sant sante ladan yo, mete yon sant pwofesyonèl ladan yo, epi pou tout moun ka viv alèz, epi fè yon sòt de pwòpte nan zòn yo, paske zòn yo twò sal. Lè lòt peyi ap gad, lè n ap gad lòt peyi, nou wè lòt peyi bèl. E nèg yo vwayaje, yo wè sa k ap fèt la. Nou ta swete pou zòn nan ta vin gen yon lòt figi. Epi mwen menm kòm yon vodouyizan tou, pou m ta wè moun ap antre soti nan zòn mwen an, pou m ta sanble yon lòt moun. Paske lè w gade la kounye a la ou wè w separe. E ou pa konn pou ki nan ki bouk separe a. Ou pa gen, bon m ap gade Matisan ap plen yon pòl dlo la l pa gen la. E nou menm nou gen dlo la a gogo. Matisan te ka vin pran l. Men sa k pase l gen perèz. E nou menm nou pa nan afè Matisan. Se Matisan k ka panse l gen pwoblèm avè nou, men mwen menm m pa gen pwoblèm a pèsonn moun. Paske vodouyizan pa konn gen pwoblèm a pèsonn moun. Men m ta swete nou mete yon tèt ansanm nan zòn nan pou gouvènman te ka ba nou pwòpte nan zòn nan. Epi pou l ta mete kèk sant sante. Ok, men pale nou kòman sa ye pa rapò avèk viris kowona ki ap fè ravaj e ki kòmanse touche kèk teritwa nan nasyonal la la, nou menm pa bò isi nan Gran Ravin, e ki mezi de prekosyon pou nou mete, ki estrikti nou mete an plas pou nou ta fè fas a maladi sa? Nou ta fè, nou ta fè de prekosyon vre, men pa rapò nou pa genyen sa k rele mwayen nan men nou. Se yon bokit dlo sèlman nou te ka posede pou nou ta ba yon moun yon ti klowòs pou l lave men l. Men se pa bagay la sa. Men gen bagay ki ka pran moun nan men nou. E obligaman, fòk se lopital pou nou ta kouri avè l, men yon sant sante alantou a la nou pa genyen. E nou pa gen yon kad tou, si moun nan pa ta ka mache pou nou pote l, pou nou ta ale avè li. Se sa nou ta renmen sèlman. Men kisa n ap mande Leta nan kad kowonaviris la? Bon, n ap mande Leta, n ap mande Leta pou l ta fè yon pran prekosyon avè nou, ba nou, ba nou medikaman, ba nou remèd pou ta kouvri solisyon sa yo. Se sa n ta renmen. Ok. Men kòman relasyon ant nou menm e pwotestan an pa bò isi? Bon, nou pa gen pwoblèm ak pèsonn moun non la bò isi a la. Pwotestan an se nou, nou se pwotestan paske gen yon bagay ki di, E nou tout se yon sèl Dye n ap priye. Paske e sèl, e depi n leve men nou lè nou di papa, men lè nou pale atè, nou pale espri de tè a, lè n pale anlè, nou pale ak papa Bondye. Paske nou menm, paske yo toujou di nou e de papa nou gen, men manti. Se yon sèl papa nou gen. Men nou toujou bat. E nou menm tou gangan nou pa sèvi san bib. Fò n gen bib la tou paske gen kèk move zèk sou yon moun, son moun baze sou li, pou n kwape espri sa k sou li a. Ogisten Senklou t ap bay yon bèl deba yè, e prezidan vodou a, paske sa l di a enpòtan. Paske lè w gade pou wè nan moman an la a, nou di moun de pa distans pou n lave men pou nou bagay. Bon, menm yon ONG nou pa jwenn la, kòmsi menm yon gouvènman ta voye menm yon 4 douzèn bokit nan zòn nan la a. Antre sòti yo la pou nou ta met klowòs, pou nou ta met bagay, pou nou ta bagay, pou nou pa jwenn anyen. Ok, e nou konnen avèk sa ki rapò avèk konfinman an, ki se depi l fè yon lè pou tout moun ret lakay yo. Non, sa enpòtan. Èske li respekte pa bò isit? Non, li respekte paske nou tout, nou pa sot, nou pa lwen. Depi l fè yon lè, tout moun ret lakay yo paske nou pa ka konn kisa k ap pase nan lè a. Paske tout bagay la yo di se nan lè a li ye. Fò w lave men w, pa manyen zòrèy ou, pa manyen figi w, pa manyen bouch ou. Men nou konnen si nou sot fè yon ta deba, nou pa ka pa fè sa yo. Ok, sa vle di ke tout moun Gran Ravin, yo pase tèt yo otomatik an karantèn. Wi, bon nou fè l paske si nou pa fè l tande, nou tande n ap mouri nou pa konn sa l ye. Si se yon bagay nan lè a dabò nou pa konn sa l ye fò n evite. Bon, m byen si lè w pase la prèske la, se te yon bagay ou t ap di ou t ap bay pou moun manje la, ou t ap tèlman wè moun nan ou t ap sezi. Men paske se yon tout moun fèmen, tout moun ret anndan kay yo. E pa gen anyen nan men yo. Se sa k pwoblèm nan. Paske si m tande si gouvènman Jovenel t ap pran sa avè nou nan zòn nan la, m kwè gen ti bagay li te ka voye, ti bokit, ti bagay dlo. Ti bagay pou ede moun. Menm yon sant sante pou nou ta genyen. Oubyen menm yon de twa kat li ta voye ba nou, si nou gen yon pwoblèm pou nou konn kote nou pral ak moun yo. E moun wè gwo la, li menm fon pa pale gwo la. Èske w konprann? Moun ki gwo la pa pale. Nou ka pran nan kèk kwen sa yo la. Ann fè yon vire isi konsa n a vin sot isi. Donk wè leve kay sa yo nou pa pran yo men. Se gaz yo te pote. Se sot nan menm wout lan. Sot nan menm wout. N ap pran Frè Jasmin. Kè n ap fè? N ap vire konsa, monte konsa. Sa, e menm bagay sa, menm mikwòb la, men. Pa vin fimen sa tou. Non, non, sa, bon. Mikwòb la, ann fè isi. Pale. Ann fè isi, ann fè la. Wè, tèlman sa se, yon dife ki te pran nan kay la paske pa gen ponpye. E a men wòch. L ap twò ta. A men wòch dife ba, dlo ti dlo pou nou touye sa, paske tèlman nou pa gen kote, nou pa gen espas ditou. Pa gen. Dakò. Nou ka pran sa konsa, nou ka Gwo nèg la, li pa kapab. Fin rankontre.